Bonswa, isi se Koneksyon Paris ki antre lakay ou. Jodi a nou avèk Aylan, se avèk anpil plezi li nan mikwo Koneksyon. Bonswa Aylan. Bonswa, bonswa. N ap salye tout oditè, moun ki branche, tout moun k ap swiv show a, ki gen labitid swiv show a. Epi bon la nou vini pou nou fè yon ti pale ansanm. M t ap gade pèfòmans djaz la, m wè djaz la fè tout sa li menm li kapab. Wi. Sètadi djaz la an swa te prè. Wi. Petèt ke m pa konnen si staff k ap òganize a pa t prè pou te resevwa djaz la. Men djaz la te prè pou l te delivre. Aprè prestasyon sa w sot fè a, kisa ou menm, nou p ap kouri non, nou p ap kouri. Non, nou la pou n pale. Aprè prestasyon sa ou sot fè a, kisa w resanti? Mwen, bon, m ap fè l an kreyòl pou m, paske m bezwen videyo a kanmenm, moun yo konprann sa m ap di a. Ou bezwen viral, ou bezwen plis moun konprann sa w ap di. Non sèlman viral, men m bezwen moun yo konprann nan ki sans m pral pale a. A l'heure actuelle, nan monn n ap viv lan, mwen panse ke nenpòt ki atis, menm si w gen 1 abone, yon sèl abone ou gen 3 milyon, respè e les droits, se parèy pou tout moun. Mwen m twouve ke oswè a, nou fè yon prestasyon de 5 minit, 5 minit paske pwomotè a twouve ke nou fin jwe 5 minit fò nou ale. Les conditions n'étaient pas réunies. Les balances étaient à 16 heures, on arrive à 14 h 30, mon équipe et moi. On a fait nos balances correctement parce qu'on voulait faire quelque chose de concret. 5 minutes après, on monte à l'heure qu'on doit monter. Déjà, on joue en premier. Ok, on est le seul jazz en full band. On joue en premier. Il n'y a pas de problème, on accepte tout ça. Parce que nous, on part dans l'optique, on veut, nou bezwen pèfòme devan moun yo. Avancer les choses. Nou bezwen montre moun yo ki jan nou jwe, pou yo dekouvri Blackout. Men sa m pa kont, sa ki pa fè m plezi, se ke yo pa respekte m antan k'artis e antan k'èt imen. Premyèman, menm si w bezwen fè m jwe yon sèl mizik, ou pa vin fè l pandan m ap jwe a devan tout piblik la, w ap fè m sinyal kòmsa. Je trouve que c'est un manque de respect devant mes yeux, devant mon équipe, devant le public. Ça veut dire que je pense qu'il y a un manque de considération envers le groupe qui est censé être chez lui, déjà premièrement. Deuxième chose, si pou m te fè 5 minit prestasyon, pito m t al nan sal repetisyon, 5 minit la, m t ap fè l yon lòt jan, m t ap itilize l pou m fè yon lòt bagay. Mwen twouve ke depi le début, e m ap di l kach, se pa ke avèk nou menm te gen ti meli melo. Lòt atis yo te gen lòt sousi yo avèk pwomotè sa. Mwen sa m espere, se ke m pa vle moun panse ke paske nou se yon jèn djaz, nou pa gen menm dwa e menm bagay avèk lòt djaz. Nou ka konprann gen de djaz ki pi kote, ki pi an vòg, ki pi laj an tèm de popilarite, men yo gen menm dwa avè nou. Sa se klè. Mentnan, ou bezwen nou jwe yon sèl son paske, yon sèl mizik paske nou avanse nan sware a, men se pa fòt nou. Nou pa gen pwogramasyon, nou pa gen deadline, nou pa gen anyen. Mentnan, si w vle nou arete, w al wè manadjè la, lè n fini, manadjè la ap pwoche bò kote m, ap di m se dènye mizik. Moun, pou pwomotè a parèt devan tout moun, tout piblik, kote medya ap filme m, ap filme djaz la, nou bezwen videyo, nou bezwen byen pase pou ap fè m sa devan tout moun. Je trouve que c'est un manque de respect. Et ça, ça m'a pas fait plaisir. M santi w ap pale avèk anpil emosyon paske petèt sa fè w mal, m konprann ou. Après, mal dans le sens, pas mal, mais en fait, si je fais pas, si je montre pas ce qui va pas, Ouais, je comprends. ça va être comment la prochaine fois? Je comprends. Ça va être comment la prochaine fois? Je comprends. Je suis obligé de faire comprendre ce qui ne va pas. Après, qu'on aime, qu'on n'aime pas, pour ceux qui me connaissent, moi, je suis pas quelqu'un qui réagit à chaud. Mais là, je trouve que le manque de respect, il était trop. Il est trop. Maintenant, comment on va prendre au sérieux les promoteurs à Paris? Si c'est pas ACP Berlin, personne ne voudra jouer pour eux maintenant. Écoute, écoute, Aylan, écoute, écoute. Un message pour le public. Parce que normalement, ou fin jwe, ou arete, piblik la pa vrèman konprann ki sa k pase. Non, m esplike piblik. Alò, sèl sa m ap di, m ap eskize kò m oprè de piblik la pou petèt reyaksyon ke m gen sur le coup. Men fò n konprann ke mwen menm, m pa janm reyaji a cho. Men la, je trouve que vraiment, ou gen yon kote fò w lese pase, fò w fè le plus intelligent. Men manman m gen yon pawòl li di, e pa paske w pi entelijan pou w lese moun mache sou do pye w. Se pa paske w pi entelijan pou w lese moun mache sou do pye w. Mwen, Se sa m te vle fè pase nan mesaj la. Antouka piblik la, se pa vle n pa t vle jwe. Nou te gen 5 mizik pou nou jwe. Mizik sa, nou rakousi l pou l fè 5 minit. E se te menm pa premye mizik de baz nou te dèt jwe. Ok, Alan. Ou konnen si w ta pran pou w pale, nwit la ap twò piti pou w pale paske t'as beaucoup de choses à dire. Wi, aprè, bon. Mentnan la, m ta renmen pandan ke piblik la ap gade, paske se yon videyo ki pral sòti byento. Wi. M panse pwomotè a li menm, li bezwen yon mesaj nan men w. Mwen mesaj ma, mwen, pou pwomotè a. Mwen, m pa gen, m pa, m ap ba l yon mesaj, men an menm tan, m ap mezire sa m ap di a paske m pa pwomotè. Sèl sa m ap di, se ke il faut que même si les codes de popularité ne sont pas les mêmes pour les artistes, mais que chaque artiste a les mêmes droits et les mêmes devoirs. Ok. À partir de là, nous, on a respecté, pourquoi je te dis ça? Parce que nous, on a respecté notre part du contrat. Ouais, je comprends, Quand on te donne rendez-vous à 16h, tu es là à 14h30, c'est que tu respectes ta part de contrat. Oui, oui, oui. Maintenant, j'aimerais que, pas que lui, tous les promoteurs à Paris, vous voulez faire des soirées, c'est bien, vous voulez avancer la musique haïtienne, les groupes de Paris, je suis avec vous. Mais quand vous appelez un autre groupe ou d'autres artistes à l'étranger pour venir performer avec nous, nous avons les mêmes devoirs qu'eux. Nous avons les mêmes droits qu'eux. Maintenant, j'espère qu'à l'avenir, ça va peut-être parler aux autres futurs promoteurs qui vont émerger. Mais la seule chose, c'est que peu importe, premier, deuxième, nous, c'est pas le plus important. On peut passer en premier, on s'en fout. Le souci, c'est qu'on veut avoir les mêmes droits que tout le monde. Et aujourd'hui, on n'a pas eu les mêmes droits que tout le monde, c'est tout. Ok, bon, Aylan, merci beaucoup. Pas un problème. À la prochaine. Connexion. Merci, c'était un plaisir. Yes.